Non, S. K ap ka vin enstale la. San koalisyon an, koalisyon an, pa gen katèl majistra. N ap tann sa. E sa ke mande yon katèl de konsansis. Nou klè nan komin Tigwav. Mare vòlè yo, mare vòlè yo. Nou klè pou nou di pa gen okenn katèl k ap ka vin enstale la nan komin Tigwav san chita pale avèk la Coalition pour sauver la commune. Nou te anonse yon fènwa politik ki gen pou tonbe sou komin Tigwav. Nou te di, si pa gen yon konsansis antre les organisations de base, si pa gen yon konsansis antre les différents secteurs de la vie communale, afè m tande koalisyon, afè m tande koalisyon pwopoze yon sèten, afè m tande koalisyon pwopoze yon sèten de Feden Admirab pou vin nan meri Tigwav, nou di nou pa konn sa pyès. Nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa konnen. Nou pa konnen. Koalisyon pa gen okenn rapò, ni de prè, ni de lwen, avèk Fedner Admirab. E kèlkeswa katèl ki konnen ke l ka vin enstale la, kèlkeswa katèl ki konnen, kèlkeswa katèl ki konnen ke l ka vin enstale la, san la coalition pour sauver la commune, nou di, lapoul k ap fèt kare tonbe sou komin Tigwav. Nou menm nou klè, nou menm jèn militan, lajenès di konsa, yo p ap kontinye travay bay twal galonnèt. Kesyon pou nèg chita yon kote ap pran de desizyon pou komin Tigwav. Kesyon pou nèg p ap chita òganizasyon de baz. Kesyon pou ap mete lajenès deyò nan tout desizyon politik peyi a. Nou di komin Tigwav di sa fini. Komin Tigwav di sa fini. Sa fini. Nou bezwen pouvwa. Nou bezwen pouvwa. N ap di sektè prive a pran nòt. Nou bezwen pouvwa nan dyalòg. Nou bezwen pouvwa nan konsansis. E nou menm anndan koalisyon an, nou di ankò, pa gen katèl k ap ka enstale nan komin Tigwav san koalisyon an pa dakò, san koalisyon an pa bay avi nan katèl la. Pouvwa konnen. Batay la lanse. Batay la lanse atravè tout peyi a, mezanmi. Twòp moun nan grangou, twòp moun nan kan de konsantrasyon, twòp moun nan pwoblèm. Kidonk, Koalisyon pou sove lakomin ap di pouvwa an plas la, si l vle tande larezon, la tande. Si l pa vle tande larezon, nou fè kare.